vi a, gen plizyè gwoup moun. Gen moun ki fè sa ki envizib vin vizib, gen moun ki kanpe k ap gade, e konsa tou gen moun ki pa konprann anyen de sa k ap pase yo. Se poutèt sa, ou menm, ou pa dwe pote bezwen w yo, nesesite w yo sou mache travay la, men ou dwe pote kapasite ak valè ke w genyen. Paske, pa gen moun ki ka fè tout bagay, men chak grenn moun gen yon bagay ke omwen ke yo ka fè nan vi an. Meyè rezilta pou w resevwa, fòk ou gen yon bagay ke ou menm ou ka bay. Si w pa ka dekouvri vrè valè ak kapasite ke ou menm ou genyen, prepare w pou w soufri, prepare w pou w genyen gwo doulè. Paske, kèlkeswa difikilte ke w genyen pou pran yon vrè desizyon pou ou k ap bon, se paske valè w yo ak kapasite w yo manke klè. Se poutèt sa, ou dwe pran tan w pou poze tèt ou kesyon, kisa ki vrèman enpòtan pou ou nan vi an? Èske se pasyon w? Èske se yon bagay ke w renmen? Èske se libète ke w bezwen? Èske se yon bagay ke w ka fè? Èske se yon kontribisyon ke w vle pote? Èske se yon bagay ke w dwe aprann pou grandi? Èske se yon bagay ke ou vle reyalize? Pa reyalize bagay yo pou kè w kontan, men okontrè, fè kè w kontan pandan ke w ap reyalize bagay yo. Èske se sante w? Oubyen tou, èske se yon ide ke ou genyen ke ou vle kreye yon bagay ansanm avè l? Poze tèt ou kesyon sa a, fè yon ti refleksyon. Nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, nan 30 an ankò, kisa ke ou vle ye nan vi a? Ki kontribisyon ke ou ta renmen pote? Ki valè ke ou ta renmen genyen? Paske, karaktè w pi enpòtan pase repitasyon w. Karaktè w, se sa reyèlman ke ou menm ou vrèman ye. Men repitasyon w, se sa ke sosyete a li menm, li ba ou. Pa bliye, bay videyo sa yon ti like. Pataje, kòmante, abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.